Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou santi nou, nou anfòm? E mwen se Maestro Poly e ansanm avèk Daronson e Lavi Etènèl, nou se reyalizatè 3 Tèt Production. Jodi a nou deside fè yon ti bout videyo pou nou, pou nou pale nou de kisa, pou nou pale nou de feyton an ke nou te genyen ki te rele Les 3 Blofè, ki te kòmanse, nou te lage epizòd 1 an, men epizòd 2 a pat rive lage. Rezon ki fè l pat rive lage, se paske li te siprime nan folder a, men bon chans pou nou, nou vin jwenn li sou kamera, sou kat memwa kamera. Nou vin jwenn li. Nou vle kontinye ansanm avèk pwojè a, se sa k fè nou vin envite nou ke nou vin di nou pwojè a pap kanpe, l ap kontinye. Se yon bèl pwojè, li gen anpil leson ladan l, Les 3 Blofè, bagay serye. Davidson, di yon bagay non. E tout fanatik 3 Tèt Pwodiksyon yo, n ap di yo toujou ret fidèl avè nou, ou konprann, paske n ap travay di, n ap travay di anpil pou nou pot bèl pwojè pou nou. Nou te gen yon pwojè ki kanpe se Les 3 Blofè, m panse gen anpil fanatik repwoche nou poutèt ti reta nou ba yo, nou fin lage epizòd 1 an, nou pa lage epizòd 2 an, nou konnen kòm Maestro Poly pale avè nou deja, e te gen ti pwoblèm tou sa, nou rezoud tout pwoblèm yo. Nou panse nan mwa janvye an, l ap disponib. L ap disponib 2 janvye. Nou mèt tout moun abòne e. Pataje videyo a pou nou paske videyo nou gon feyton la ki pa jwe, li gen anpil leson ladann, bèl pwojè. Je continue ma route e pataje l pou nou, ba nou love la paske se nou menm ki pou ede nou avèk chanèl la. E kisa n ap fè Davidson? E nou merite ba yo kèk imaj nan Les 3 Blofè a. Non, nou merite paske nou te kanpe nan pwojè a, fò nou ba yo kèk ti imaj. N ap ba nou kèk ti imaj pou nou wè kijan bagay yo ap dewoule. Yes. Ok? Ebyen, pa gen pwoblèm. Pow! Epi. Ah bon, byen jwenn, byen kontre. Kòm mari w te di m konsa se ou l ap tann pou peye m kòb kay mwen an, men m jwenn ou, peye m kòb kay mwen madam. Madam peye m kòb kay mwen. Mari w di konsa se kòb sòd ou te vin, ou t al dèyè pou peye m kòb kay lan. Peye m kòb kay mwen madam, men m gen pitit mwen la ki poko al lekòl madam peye m kòb kay mwen. Sa fè lontan wi ti fanm mwen pa wè w. Ah papa, ou konnen. Se sa pechè latè toujou engra. Wi papa. Mwen depi w fin pran pwen bouzen an papa wap fè lajan m pa ka. Sa pa Nancy? Epi yo pa pran m la. Gad men, gad kouman kò sa medam yo mesye, banm kache la papa. M pral mennen w ale papa. M pral mennen zonbi ale, zonbi a vin fè. A sa fè m la menn, zonbi menm. A monchè pou w pa zonbi, monchè fò m di sa pou n fè kòb la monchè. Pou nou deja pou nou pa zonbi. Pou tèt ou monchè pou nou fè kòb la monchè. Ey, sa w wè pou li? Bèl imaj wi. Bèl imaj. Bagay serye. 3 blofè. Chak bèl imaj wi, sa nou wè. Bagay serye. Wè pral gen anpil bèl imaj. Wè pral gen anpil bagay. Ban m di nou yon bagay. Chak jou n ap gad videyo. Chak jou n ap gad videyo. Aktè nou yo, aktris nou yo ap travay di pou maten. Nou pa janm vle abòne a chanèl. Al abòne tande. Mezanmi, ban m di nou yon pawòl. Silvouplè, se nou ki pou ede nou wi avèk chanèl la. Abòne pou nou pataje. Paske se sa k ap ankouraje nou avèk travay n ap fè a. Se sa wi. Bèl pwojè, bèl pwojè. Silvouplè, silvouplè, m wè m priye nou an gras. N ap travay pou nou, nou menm tou. Fè nou wè ke nou p ap travay an ven. Abòne pou nou, pataje videyo a pou nou. E konsa, mwen, nou pwomèt nou. Gwoup 3 Tèt Pwodiksyon pwomèt nou, nou p ap regrèt. Paske n ap travay di pou nou. E ou konn gon konkou nou pral lanse tou, ou konn sa? Nou gon konkou nou pral lanse, non nou poko ap lage. Nou mèt pasyan nou poko ap lage. E n gen yon feyton ki pral disponib la e pa twò lontan. Ki rele Liv Lavi a. Bagay serye. Bagay serye. Baw! Ebyen m ale, m pa rete, m ale mwen.